Yon lòt ane, yon lòt opòtinite, plis opòtinite, plis desizyon, pi bon estrateji ke nou pral defini pou nou pwodiktif. Espere ke 2025 lan pa t si mal ke sa pou ou, menm jan ansanm avèk mwen, menm si ou ka pa t ganye l finansyèman, men ou te pran kèk desizyon ki te bon pou ou. Bon, 2025 deja ale, byenvini nan 2026. Deja, nou espere ke Bondye ap ba nou sante pou nou kontinye kreyatif, pou nou kontinye pwodiktif, pou nou kontinye travay, paske se sa ke nou bezwen, se jwenn sante, e pou nou kapab jwenn anpil enèji pou nou travay, pou nou reflechi, pou nou avanse. Bonjou, bonswa tout moun, byenvini nan videyo sa. E sa fè lontan m pa fè yon pòs sou Facebook la, m panse ke depi nan mi desanm 2025, nou fè yon ti pale depi fòmasyon HCA Test la, nou fè yon ti pale, apre sa, nou pa wè prezans mwen sou entènèt la. Bon, sa rive dèfwa ou bezwen yon ti silans, dèfwa ou bezwen pran lòt desizyon, mwen kwè m potko swete okenn nan nou la bòn ane, e deja m ap di w bòn ane, m swete w sante, pwosperite, fòs, e m swete Bondye pèmèt ou jwenn anpil kouraj pou goumen ansanm avèk ane 2026 sa pou pran lòt desizyon, pou defini lòt estrateji ki ap meyè pa rapò ansanm avèk sa w te pran yo. E ou menm ki te rate 2025 la, ki pa t ganye l dijitalman, ki pa t pran de desizyon nan vi pèsonèl ou, ebyen 2026 la, li fèk demare la, nou sòm an mwa janvye, ou kapab pwofite, ou kapab deside trè to, ou pa bezwen tann se lè ou pral sou 3, 4 mwa nan ane a pou w ap di fò m fè yon bagay, ebyen se kounya pou kòmanse. Se pa pou yon kaye pou fè plan pou di m ap fè biznis, m ap fè dis, m ap fè dat, non, se kòmanse kounya. Fikse yon objektif, e ebyen gade kòman ou kapab demare l kounya. E gen anpil bagay ou ka ta renmen fè, e wi, ou mete yo sou papye. Youn nan bagay m ap premye ba ou kòm konsèy ane a, tout sa ou wè ou ta renmen fè men ou pa ka fè l, se paske ou pa gon konesans de li. M panse nan kèlkeswa sa ou renmen ou ta renmen avanse, e si ou santi w flou ladan, premye bagay la se chèche fòme tèt ou ladan. Chèche aprann konnen kisa l ye, aprann konnen tout sa ki negatif e pozitif ladan, aprann gon konesans de li epi w ap pwodiktif. M panse nou nan yon è kote ke teknoloji a li konplètman ap defini, l ap domine lavi nou, ebyen m panse jodi a youn nan fason ke ou kapab ganye vi w se dijitalman. Gen lòt opòtinite ki kache, men nou menm nou nan nich ki pwòp, ki se nich dijital la, se ladan ke nou toujou konseye jèn nan, paske se yon mond dijital ki chaje opòtinite, jodi a avèk biznis elektwonik, marketing dijital, e-commerce, e tan dot opòtinite ki kache nan mond sa. Gen anpil bagay ou ta renmen fè, ou kapab ta renmen yon kreyatè de kontni, yon kreyatris de kontni, men ou pa kapab. Ou gen objektif la vrèman, ou gen rèv la, ou ta renmen sa, epi ou wè ou pa ka fè yo. Ebyen se chèche fòme tèt ou ladan. E nou menm bò kote pa nou, nou te silans, malgre pou Optitech nou te toujou ap travay, pou Haitian Code Academy nou pa vrèman fè aktivite. Nou kwè nou te fè yon aktivite depi 10 desanm lan. Apre sa Haitian Code Academy pa fè fòmasyon. M panse ke 2026 la nou pral pote anpil bagay pou ou. M panse n ap pale tout la e anpil pwojè. Espere ke ou menm ki nan fanbase nou, ou anfòm, ou ap kreye menm jan ansanm avèk nou, ou ap fòme tèt ou, paske m panse youn nan bagay sèvis nou ka rann tèt nou jodi a, se pèmèt nou gen plis konesans. Otan de fwa nou gen plis konesans, se otan de fwa plis opòtinite ap ouvri pou nou, e plis pòt ap ouvri pou nou, se otan de fwa n ap gen plis posiblite pou nou ganye vi nou finansyèman. Dèfwa, vi finansyè la, se pa li k priyorite. Se kisa ou menm ou reprezante. Èske ou mete valè sou tèt ou? Èske ou se yon ikon vrèman kote w ap viv la, nan anviwònman ke w ap viv la? Sa yo enpòtan pou ou ganye vi w. M panse 2026, nou pral pale anpil koze dijital, nou pral fè anpil fòmasyon, nou pral ofri anpil sèvis dijital avèk Opti Teknoloji tou. E. ou menm jèn nan ki ta renmen inisye w nan mond sa a, ki poko pran de desizyon dijital, ebyen ou kapab rete nan nich nou an. E videyo a nou pap fè l twò long, m te jis fè l pou m ka swete tout moun bòn ane 2026, espere ke Bondye ap ban nou sante pou tout tan rès ane a, alò nou pa rete yon ane konplè ankò, paske 2026 la deja kòmanse, espere ke Bondye ap ban nou sante pou tout rès ane a, pou nou pran de desizyon ki ap bon pou vi nou, ki ap pèmèt nou ale lwen, ki ap pèmèt nou ganye vi nou entèlektyèlman, ki ap pèmèt nou ganye vi nou finansyèman. M panse ke E kreyativite se meyè opsyon an. On jèn nan e pou w kreyatif avan se fòme tèt ou, kèlkeswa nich ou ta vle panche w la ebyen se gade kòman ou kapab vrèman konprann nich la. Ebyen ou ta renmen e kreyatif nan domèn teknoloji a ebyen se fòme tèt ou nan domèn nan epi ou kapab vin on kreyatè de kontni, ou kapab monte startup dijital ou, ou kapab pran anpil lòt desizyon ki ap bon pou vi w. M panse nou nan yon mond ki laj an 2026, entèlijans atifisyèl, web development, graphic design, yon pakèt opòtinite, komès elektwonik, ebyen balon an nan pye nou, m panse ke yon lòt fwa ankò, nou di Bondye mèsi paske li pèmèt nou la, e Dieu soit loué, li nou an sante, e m panse ke pi gwo favè Bondye te kapab fè nou se pèmèt nou an sante jounen jodi a. Paske depi ou pa gen sante, tout enèji ale ou vin ap reflechi ansanm avèk maladi, e but, m panse ke nou gen anpil bagay nou pral fè e nou di Bondye mèsi pou sa paske li pèmèt nou la e m panse li lè pou nou kòmanse kreyatif. Mèsi tout moun, bòn ane 2026, bon konba, kenbe fèm pa moli. Nou prale nan yon mond dijital e ret tann mwen nan yon nouvo videyo pou lòt kontni paske nou pral pataje anpil bagay ansanm.